Sa w panse de lekòl la menm? Wè de lekòl la menm. N ap poze Ayiti deja pa bon non blòd la. Ah, menm lekòl Ayiti mwen, m pa wè sa l itil non frè m. Sa k pou di w pa tande? Ou pa tande de lendi a, kòmanse de premye rive jiska 7. Gade peyi pral lòk menm. Nou Enben, pandan l ap bloke a tou menn, fò yo met aktivite nan men nou menn. Peyi lòk gen aktivite sa frè. Se pou mwen yo mèt fè matyè sa chak jou. Ou wè, se Lisha pa t ban m valiz sa. Nan lekòl sa m t ap boule. Yo, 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 sa genyen menn? Genyen menm ak ki, w ap di kraze. Pale yon pakèt ba yo kraze lekòl. Sa k genyen, peyi a deja lòk, mwen a malèt. Sa k gen nan sa? Sot kraze lekòl la, mesye. Ki sot kraze lekòl la? Jodi a la, yo fè yon matyè, mwen m ta renmen yo fè l chak jou, lendi, madi, mèkredi, ou wè, tout semèn nan nèt, yo mèt fè l nèt. Ki matyè li la? Ki kesyon yo te poze w la menm? Ki kesyon yo te poze w ki fè w kraze lekòl la? Baz, pwofesè a pa wont menn devan tout elèv yo menn li mande m 5 kontinan, yon bagay mwen tèlman fò ladann menn. A di w kraze l menn. Kraze, man, lè li di m 5 kontinan, mwen e premye moun ki kanpe mwen, m kraze lekòl la plat menn. Alè, anben ou kraze, ki mwayen nou fè menm? A, m di w kraze m kraze lekòl la. Ban nou 5 kontinan, ban nou, ban nou, ban nou. Wi, men misye mande m pou m ba l 5 kontinan yo. Te pa fou menn. M di w m kraze lekòl la. E kraze m kraze lekòl la. Menm direktè a wè sa. Se kontinan m mande w menn. Ayiti, Brezil, Etazini, Almay. Ou te di. Kraze lekòl la. Pa gen istwa.